M pa vle moun pale nenpòt jan de Bedjine. Wè, wè, son, kòm, nou toujou di, nou toujou vle montre kòmsi kraze moun ki fèk ap vini pou nou toujou ap voye moun ki la deja. Non, pa gen jenerasyon spontane. Ou menm ki te la jodi an, demen fòk gon moun ki pran plas ou, ki pral ranplase w. So, gen atis ki gen dwa gen eksperyans ke Bedjine, ki te la avan l, ki gen palmarès ke Bedjine. Men wè nan vokal, nan package mizisyen, Bedjine rèd. M mande tout moun anndan bat yon gwo bravo pou Bedjine pou mwen k ap bay la. Anpil moun ki wè Bedjine k ap chante, fò nou ta fè eksperyans a Bedjine anndan studio pou nou ta wè talan. Talan jèn sa genyen. Bedjine son moun, avantaj Bedjine genyen, mwen m se moun kòmsi ki t ap viv e menm kote a Bedjine, lè m di menm kote pa nan menm kay men face to face. So, Bedjine, fò m te nan studio avè l pou m te wè ki nivo talan Bedjine genyen. Bedjine son atis konplè, son package Bedjine ye. Bedjine se moun li ekri, li gen melodi epi l delivre ankò. Pa gen tout moun, e pa tout moun ki gen chans sa yo. Bedjine son package. Bedjine vini, Bedjine chanje tit mizik la. Lè m envite l sou mizik lan tou fò m ba nou istwa. Lè m te envite l, li di bon, li p ap gen pwoblèm pou l chante sou albòm nan, men li plis alèz avè m, li di Steve, li ta renmen chante a Steve. But Steve tankou se atis li renmen, li renmen vwa Steve, li renmen lè Steve ap chante. Li di tou lè 2 chantè m yo, yo k ap di X pa t vle, Y pa t vle, pa gen bagay konsa. Non, m pa panse ou menm oblije pale de sa, paske li Non, fò eksplike mizik lan poukisa. Non, non, li fèt, li fèt, dayè ou li ye. Ok, ann ale kounye a. Ban m mizik lan kounye a. Enben ban m ba nou sa. Pa rele sou mwen m fè kè. Ou abitye avè m nan djaz la ou konnen m fè kè, pa rele sou mwen. Ok. Ann ale. Monchè, mizik lan son lòt sijè l te ye. Bedjine vini li chanje sijè a. Li di, pa bliye, m pral pale, nou pral pale de vi w. De vi pa w? Wi, de vi pa m. Tout moun konnen kisa, kisa te pase nan afè kòmsi bagay familyal mwen. Ok? M di, kyèt! M panse nou te fè, nou fè viktim deja. E Steve chante, m pa vle al nan wout sa non. Li di, ou mèt kwè m Shabba, n ap fè yon pi gwo gòl. Mwen, lè m ap travay avèk yon moun kòmsi an kolaborasyon, m pa just act tankou diktatè. M toujou bay moun nan chans pou l kòmsi fè sa l vle fè a, pase ide l. Epi l vin, men beat lan te fèt deja, mizik lan fèt deja. Epi l vin avèk kèk melodi, bon m p ap di kèk melodi, anpil melodi nan mizik lan se Bedjine ki chanje yo. Ok, so vin a pawòl, bagay sa vin di ok. M kòmanse renmen l, m di m pa gen pwoblèm a, m pa renmen, m pa gen pwoblèm a pawòl yo. Bon lè Bedjine vin chante menm, lè l chante pati pa l la, m di woy, pwoblèm. Pase vwa a tèlman byen chita, so, yo, m pa vle moun, wè Bedjine, m pa vle moun pale, m pa vle moun pale. Non, Kadilak e frè m, pa gen bagay konsa menm. M gen relasyon pa m avèk Bedjine, m gen relasyon pa m avèk Kadilak, epi avèk respè, ou wè sa m ap di w la? So, ban m di w pawòl. E mizik lan sòti vre, tout moun renmen mizik lan. Mizik lan rive, m ba w li wi, vi familyal mwen. Vi familyal. Separasyon tout moun ki ban kiyès ki pa konnen. BS fè respè wi mesye. Non.